Chè, gad on jwèt mesye, jwèt sa tèlman bon la. Tèlman, depi maten m pa manje ladann sèlman m poze m. Jwèt sa tèlman gen wikenn ladann. Pran plezi m papa m pa. Jodi a se fèt manman. Jodi a la m konnen gon granmoun la ki pral tèlman anmède m la. M ap konn sa m pa wè pou li, sèl kochon nan bwa k konnen. Sèl Bondye sèlman paske sa m konnen m pa wè pou m fè l la. Pa m prale, m konn depi talè a lè konsa li soti la, lè konsa li pral vini la. M ap konn sa m pa wè pou. Mesye dam yo fò anpil wi. On vye frè wi frè m, jodi a se fèt manman l ye, malerezman m pa renmn manman m wi frè m. Depi maten m chita la panse m ap panse a sèl manman m. Dlo pa janm sispann je m depi maten. Ah monchè Sonson ou menm nan, ou moun miyò ou moun gen manman. Men malerezman menn, m pa gon po non menn. Manman m mouri lontan menn. Akòz men jodi a se fèt manman menn, m pa. Bonswa pitit mwen. Ey madanm, sa sou mwen oh. Sa pa sou la. Sa ki la? Sa pa sou la. Sa pa sou la. Se sa m gen a savwa. Ou wè m ap jwe, ou wè m ap jwe jwèt mwen la ou w ap vin sou mwen bagay sa yo. Ki bagay sa? Ay, madanm sa menm talè lè konsa l ap vin ban m pwoblèm la. Sa pa sou la. La chérie. M pa gen avè w, e jwèt mwen m ap jwe, ou pa e jwèt mwen m ap jwe? Bon, sa bon konn sa pa menm jwèt konsa. Madanm, ban m vag tande. Ban m vag, ok? Jodi a bon fèt pou ap bay manman w ti love w ap pale avè l w ap rache l konsa. Madanm ret men w sou mwen, ret men w sou mwen, silvouplè. Kote w konnen? Manman w m ye wi cheri. Ki mele m sa e manman w, ou manman e pa lè m ap jwe jwèt mwen ou manman m, hein? E pa lè m ap jwe jwèt mwen ou manman m, ki bò sa, ki mele m sa, hein? Ban m di w kòman l ye, ou pa konn sa l ye pou ou? Bon kòman l ye. Gen moun k ap chache manman, yo pa jwenn. Ou menm ou genyen l, w ap meprize manman, w ap fè enteresant ansanm avè l. Gen moun ki bezwen moso manman, yo pa ka jwenn. Dakò? Ou menm ou gen paw lakay jan wap maltretel wap pasel mizè. Ok? Map diw. Adye kounya. Manman w ye cheri. Adye kounya la wè manman m wè manman m ye. Non manman w ye fok a eseye konprann mwen lè map pale ansanm avèw jodi a e gwo fèt li ye m vini bagay sa yo map pale ansanm avèw konsa menm pou wè wap rachem. Menm si sa ou pa konnen jodi a la, menm si ou konnen e fèt li ye ou menm lè te fèt mwen sa w te konn ban mwen sa w te ban mwen. Madanm sou konn yon bagay sou kòs mwen tande. Sou mwen kote bagay fò respè tande se ou mwen menm m al chache yon kote m al chita. Konsa w ka pale avè mwen menm? Wi se konsa m ka pale avè w menm. Pa gen pwoblèm non menm si w ap rache m m ap vini m pral okipe yon bagay anndan dakò pitit gason m. Madanm pa manyen m pa manyen m. Dakò m ap vini m pral okipe yon bagay anndan n ap pale talè ok. Al okipe bagay ou non. M te kite manje pou ou wi. Al okipe bagay ou non an m pa regle mwen. Jezi! Vye granmoun avè m. Jezi kap mizè m yo Bondye. Kap mizè map pase Jezi. Pa m ta fè manman m kado men m pa wè. Aprè sa frè m tèlman fre men m chagren men. M ap panse avèk manman m. Pran pasyans. A monchè m pa gen manman non. Mwen avè w fè youn frè pa m. Pwoblèm menn, men e pa depi yon de dimanch w ap vin pi fre menn. A monchè Sonson, kounya la w fawouchè m men. Poukisa menn? Enben pran kouraj. Mwen menm m gon ti manman la frè, ti manman ki vrèman byen bèl, vrèman cute. M gon bèl kado la talè m pral ba li la. E vre. Mwen renmen grèt sa pou nou wi nou menm. Se lavi frè m, se konsa lavi a ye wi. Enben, n ap pran kouraj paske tout sa w wè k fèt se volonte Bondye. Wi, pa gen pwoblèm. TT, ale mizè wi, al jan w ta imilye m wi. Jounen jodi an, m vann chabon, m vann dlo pou m fini lekòl. Jodi an kade sa l ka ap aprann mwen jounen jodi an. Ah! Moun ki fè pitit gason, se t on pitit fi m te gen, li pa t ap meprize m konsa jounen jodi an. Humm an e konsa l rann mwen jodi an eey m sezi moun ki fè pitit gason gade la panse piti sa yo di pou m jete l m di non m pap jete l map fè l jounen jodi an e sa l fè m jezi men mizè m yo men tout traka m te konn ap pase ansanm avè yo men yo jodi an se yo la pou rann mwen Menm manje m di l kite pou li, se dechire l ap dechire m. Bondye konn tout bagay. M pral legliz wi pou m mande pastè a pou pastè a priye pou li paske li fè m twòp bagay. Yon vye granmoun, vye granmoun sa tèlman ap bay moun pwoblèm menn, tèlman bonm pwoblèm isi sa. M prèske santi m kansa a granmoun sa wi menn. M bouke avèl. Yon vye granmoun, vye granmoun nan la, chak jou anmède anmède w, ki mande kot vye granmoun sa te manman m nan. Mwen yo chita anndan. Bon, sa k ap fèt la, e sa, bon. Mesye, mwen m te kite yon ti kafe pou ou, wi. M te kite kafe pou ou. Bon, mwen ap pale ansanm avè w, cheri. Fò w ka eseye konprann mwen. Èske se manman mwen ye m ap pale ansanm avè w? Fò w ka eseye konprann mwen. M te kite kafe pou ou anndan, wi. Madanm, ou panse ke kite m pou m tande? Kite m pou m. Bon, m pa, sou, m deyò, tande. Mwen ap pale avè w, cheri. Fò w ka eseye konprann. Madanm, madanm, ou sa ki sou, sa, m tande. Ou vin anmède m, wè. Ou kite kay ou a, wè. Ou kite kay ou a, wè. Ou kite kay ou a, wè. Antre jènjan. Apre jodi a, wè, w ap chache yon moun kontak mwen, pa di mwen, kote w rekonèt mwen, hein? Hein? E di, mwen, madanm, kote w konnen, kote w konnen, kote w konnen, madanm? Hein? Kote w konnen? Madanm. Kite m ale, tande. Vann dlo, vann chabon pou mete l lekòl. Lè jodi a sa w fè m ale. Kite kay la fè vagabon. Se pou. Oh! Oh, sa k gen la menm? Manman w mete w deyò? Oh, monchè, sa k gen la? Sa k gen la, gen la? Oh, gwo jodi fèt manman w a gwo malèt sa piti. Non, bay. Monchè, e fò m ta esplike, fò m te ka esplike nou. E jodi a la, leve lakay la, on vye granmoun menm, tèlman ap ban m pwoblèm. Pede leve pale nan tèt mwen menm. Depi maten leve, se pale nan tèt mwen. Wè, e sa m vle m pa ta fè nan bwa, non, vye granmoun ba el dyab. Eskize, e pa manman w? Wi, se manman m li ye, men li pale nan tèt mwen twòp. Granmoun nan tèlman pale, m santi m nwi nan kay la, wi. Epi mwen menm, si m te jwenn yon manman m t ap pale nan tèt mwen, m t ap santi m alèz, wi. Ah, pito pye bagay sa te fout mouri 100 fwa, paske yon bagay ap plede pale nan tèt ou, pale nan tèt ou, bagay sa, hein. Talè, eskize m. Hey! Malpwòpte w rele l. Talè, mwen wè malèt sa la, m panse konnen se yon malèt lajan w ap pote pou fè manman w kado wi. Non papa, e pa pyès malèt lajan m ap pot pou fè manman m kado. Ou konprann? Granmoun nan tèlman ap pale nan tèt mwen mesye. Bon, e gade m vin gade, wè, kwè se ayisyen, ayisyen nou ye pou mwen si nou ta ban m yon ti kote m dòmi lakay nou an. Paske m pa gen kote m dòmi, paske m deyò, mwen sot deyò, e pa li k mete m deyò, mwen deyò. Kote? Ou konprann? Manman w pote w 9 mwa nan vant. Li ba w 18 mwa tete. Kounye a, jounen jodi an, gade kijan w ap trete l malpwòpte. Kijan w santi w pou de moun sa yo wè m chita avè yo la ki pa gen manman? Atò si se te yo menm ki te gen manman, lè konsa se fete yo t ap fete a manman yo. Frè m pa ta sipòte sa jounen jodi an ankò tande frè m. Men sa m a di w papa. Wè mwen jan m chita la, m tèlman ak yon tristès nan kè m, m ta renmen fete avèk manman m, m pa wè manman m. M pa jwenn posiblite pou m rankontre avèk manman m pou m di l bòn fèt. Men jodi a ou menm ou jwenn manman, w ap maltrete l. A monchè men. Pa fè sa tande. Monchè ou manke moun dega wi menn. Gade menn, si w wè la, si m te panse se te yon bagay serye wi w t ap di la. An verite m te panse se te yon bagay serye. Ou mèt leve nan baz la. Wè si w pa ka leve la, osinon mwen menm m ap leve m ap kite w mèt chita. Paske ou pa ka gen manmi. Wè mwen m gen manmi m. M gen yon bèl kado m pral fè l la. Felitasyon l ap ye. E misye pa soti menm menm depi wè. M ap di nou sa. Depi wè l joure manman l. Ou pa sosyete menm, frè. M ap di nou sa, e, sa vle di, poutèt ke nou tande ke m bay de manman, bon, si granmoun ap pale anpil, kisa pou m fè, mezanmi? Li pa granmoun. Pa trete l granmoun. Yon moun ki ba w 18 mwa, ki ba w 9 mwa, ki pote w 9 mwa lan vant, li ba w 18 mwa tete, ou pa sipoze ap trete l granmoun, li pa bon. Non, li pa granmoun. Manman w, jan sa ye, kit li pòv, kit li rich, manman rete manman. E mwen menm, si m te genyen, m te mèt li te pòv, li t ap mande charite, m t ap santi m alèz, m t ap santi m ere. Malerezman, m pa gen manman. Nou p ap ka kenbe w la. Nou p ap ka kenbe w la. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Dakò? Ou mèt ale. Ok? Ou mèt leve, ou mèt leve. Kontinye pi devan, lè w rive w a jwenn yon moun. On ti, wè, m wè yon bèl ti jèn gason, men m panse ke se figi moun ou te gen, ou pa gen. Ou te gen manman w pa gen. Ou mèt ale. Ou pa bon. Akòz m pale avè nou. Non, ou mèt ale. Mèsi. Ou tou ap pwofite pou ap mank mwen dega. Mèsi, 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 mèsi. Ou tou ap pwofite pou ap mank mwen dega. Mèsi, papi. Yo pa manke w dega. Ok. Non, se pa dega sa ye non. Mèsi, mèsi. W ap mank manman w dega. Ok. Se Ayisyen m ye, men afè de vin esplike nou kisa ki pase, nou menm nou pran bagay la negatif. Mèsi. Ale, m panse konnen moun ou te ye, m p ap ka chita la avè w, paske figi w pa figi moun. Monchè, misye pa moun pou nou te ret bò l menm menm ditou non. Mwen m pa la non mwen. Monchè. Mesye, kisa l ye la mesye? Kisa k ap fèt konsa? Nan lavi mesye. Kounye a la, m jwenn yo 3 k chita la, yo tout ap pale de manman yo. Sa p di yo pral fè manman yo kado kay, sa p di e yo pa gen manman, yo ta byen bezwen manman, yo pa ka jwenn li. Epi mwen menm, m jwenn yon manman m ap pase mizè. Sa moun yo di a se vre. M ap reflechi sou sa yo di a men m pa ki figi m pral retounen devan manman m la. Pitit ou, pitit ou, manmi. Woy! Pitit gason m nan! Woy! Bonswa pitit mwen an. Kòman w ye Sonsonn? Mwen byen wi manmi. Kou non sè jèn nan antre antre cheri antre. Kòman w ye cheri? Mwen trè byen manmi cheri. Jodi an m vin la, bon m pa vin rete non. Ah, ou konnen jodi an se fèt manman. Wi pitit mwen an. Sè jem nan. Li lè pou m etire w nan vye kay sa. E vre pitit mwen. Wi mèsi Jezi. Mèsi Seyè ou te fè m fè pitit mwen an. Gras a Dye, m pa t jete pitit mwen an. Mèsi Seyè. Mèsi Bondye. E vre pitit mwen. Ou konnen se yon manmi ke m renmen. Se m ba li gwo bwad, m fè l bagay m pa t dwe fè. M fè l anpil bagay m pa t dwe fè. M imilye l. M pase l mizè. Konprann? M pase l mizè, men malerezman, m pa konprann. M pa pou te fè l yon bagay konsa. M pa t janm pou te fè l yon bagay konsa. Jodi a se gwo fèt li ye vre. M te dwe ap pwoteje l, ap ba l kado, ap fè. Fò m ta ba l kado, pou m ta fè anpil bagay pou li. Jodi a la, fò m ta antoure manman m nan tout sa l manke. Se pa manti vre. M ap swiv sou sa, m ap gade sa pou mwen men m pa ak ki figi m bay kanpe devan manman m. M bay parèt devan pòt kay manman m nan ankò. M ap oblije fè sa wi. Gade, nan ki ak ki figi m pral parèt devan manman m? Ak ki figi ke manman m ban m manje, m pa pran l. M t ap chouchoute l, m t ap bay kout pye, ke m voye l bay bourad. Ak ki figi m pral parèt devan manman m la? Ak ki figi? M konnen sa pitit gason. Ou pa fè m ki nenpòt tenten. Lè de ou pote m 9 mwa nan vant. Ou ban m 18 mwa tete. Lè m te kalalou, ou pa t kite lougawou manje m. Men jodi an, pou m fè w yon kado. Manman m nan cheri. Kenbe pitit mwen. Je t'aime. Dakò pitit gason. Nou pral ale. Ann Ann ale non, pitit mwen. M fè manman m mal. M pa t dwe fè l yon bagay konsa. Jodi a se fèt li ye vre. M pa t dwe fè l yon bagay konsa. Men moun y ap imilye m, y ap pale m mal akoz m ap maltrete manman m. M pa t pou te janm fè l yon bagay konsa vre. E li pa bèl vre. M pa ka kenbe kò m ap reziye m dja, paske m pa ka pase mizè ankò. Dayè mwen te fè pitit la, m pa sipoze ap kriye nan pye l konsa ankò. Ok dja m reziye m. Dayè pa pitit la te fè m, se mwen te fè l. Dja m reziye m atò. Ok, m pap kriye ankò, m reziye m. Fwa. Waw pitit mwen. Sa se kay la? Kay la bèl wi. Oh, mèsi Jezi. Kay la bèl anpil. Avan m antre anndan ansanm avè w, m sipoze montre w. Paske kay sa se pou mwen. Se fèt manman li ye jodi. Men kle a m fè w kado manmiche. Kay sa pou lavi. Mèsi pitit mwen, mèsi pitit gason m nan, mèsi. Dakò manmiche. Ouf. Men kay la pou ou. Li gen tout bagay anndan nèt nèt. Waw, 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 waw. Machin. Sa bèl, sa bèl. Waw. M konnen se yon moun ki renmen levanjil anpil, wè, ata bib ki anndan. Waw! Kay la bèl. Ou mèt vini toujou. Kay la bèl, mezanmi, m pa konn wè dlo glase, Bondye. Ata le bèl pitit mwen achte pou mwen. Waw, mèsi Jezi. Make figi. Make figi. Make figi, papa. Make figi, papa. Make figi. Ki figi mwen bay devan manman? Ki figi? Manman? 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 Oh! Manman? Manman! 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 Manman Lala! Manman! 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 Manman, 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 manman. Seyè, ann ale pitit mwen. Gen lòt toujou. Gen lòt toujou. Ann ale. bagay lè nou fè pitit. Pa bezwen pè manman, ou mèt gade bagay yo a bèl. C'est merveilleux, c'est merveilleux. Gen toujou, gen toujou. Ou mèt vini manman. Sa bèl. Bèl manman cheri. Vini. Gen kote toujou. Oh, biblo sa bèl. Wi, men ou wè sa e kote ou fè manje, bagay. Ok. Gen lòt toujou manmi. Tout bagay ou anndan nèt. Sa se chanm mwen. Sa se chanm ou. M pa pèmèt pou fè lòt anyen. Sa e chanm men. Ok. Chanm lè ou bezwen. Sa e on lèn, ou wè tout bagay, ou make tout met anndan bonèt, ou wè. Ok, sa se kote pou met bagay. Tout bagay nèt. Sa. Ok, pitit mwen, ok, Bondye beni w. Sa se douch. Ok, sa se pou benyen. Douch pou benyen. Tout bagay. Dakò, pitit gason. Tout bagay. Bondye beni w. Bondye, mèsi Seyè pou pitit mwen. Mèsi Bondye. Bizou, manmi cheri. Mwa, pitit mwen. Bondye, mèsi. Mèsi Bondye. Se pou, tout se pou nèt, manmi, tout se pou. Ay, la bèl ti flè, mèsi pitit mwen. Li bèl, manmi, li bèl, li bèl. Gen toujou, manmi, ou mèt vini, manmi cheri. Mwen pitit mwen, gen toujou. Vini, ou mèt vini, manmi. Gen bagay, gen bagay. Gen kote ki pi bèl toujou, manmi cheri. Gen kote ki pi bèl toujou, kòkòt. Wè. Waw, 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 sa cute tou, se mèveye, se. La, tout bagay ou nèt. Sa w bezwen, w ap pati van w alèz. Oh mon Dieu, oh mon Dieu. Tout bagay ou alèz nèt. Se cute. Tout bagay ou alèz nèt. Ou mèt la rete. Kounye a m pa konn sou ki kabann. Oh mon Dieu. Pitit gason m nan, Sonsonn cheri. Ay. Oh mon Dieu. Mèsi Jezi. Se nan vye kay, ti kay malere. La pou wè lè moun k ap jete pitit. Si m te jete pitit gason m nan. Gen moun ki gen pa jwenn. Men bagay toujou. Manmi wè toujou. Wè, tout bagay nèt, wè. Wè, la, la, Ok. Bon, pa konn kote pou fè bezwen, tout bagay. Alèz, alèz. Alèz. Tout bagay fasil. Pou nou fon ti chita, pou nou pale. Ok, Son cheri, an nou fon ti pale, pitit gason. M pa prete, m kite madanm mwen lakay la. E vre, tèt chaje Son. Son, m panse se vakabon w te ye wi pitit mwen paske m pa t janm wè w. Non, manmi. M pa vakabon. A di nan ka sa, ou konnen. Lè yon moun gen yon manmi, ou pa sipoze lage l paske moso manmi se yon bagay ki chè anpil. Ou konnen depi lontan manmi. Wi, pitit. Ou wè, depi tann dat ou pa t wè m nan, se yon kay m t ap bati. Se vre, pitit gason. Ou wè jounen jodi an, Bondye fè m ap viv, m ap swete. Si pa egzanp, m ta mouri. Pou di sa se kay pitit ou te fè. Te fè. E si pa egzanp tou ke ou ta mouri avan m, m pap pèmèt nenpòt moun vin ret ladan l paske se pou ou li ye, m te gentan bati l pou ou, menm madanm mwen m pap pèmèt vin ret ladan l. Ebyen, mèsi anpil Sonson, mèsi, mèsi. M pral ale Son. M prale. Ebyen ok, salye madanm nan pou mwen. Dakò. Dakò, mèsi anpil pitit gason. M ap vin chèche w pou al lakay la wi manmi. Anben ok, m ap tann ou a vin chache m. Ou mèt layite kò w, tout bagay. Dakò pitit mwen. Dakò. Oh Jezi, fò m mete w deyò san nan pòt la. Dakò. Se mèvèye, se mèvèye. Jezi papa, mwen menm k ap pase mizè. Men kounya la manman m tiye tèt li. Ay. Se pou pran manman m pran la. Woy manman m mouri vre Jezi papa. Men manman m pa bwè dlo a Jezi. Manman, manman.